Se pa sa, monchè. Peter e nèg k ap tann lè yo fin plante pra, k ap rache po konnen nan dat plante po ye kounya. Sa e, non, sa e pa lè, sa e pa lè nèg la te piti, men. Yo, men, apa misye ap mete kas. Misye toujou ap fè bay pwoblèm. Si bò istwa pa m lè m te timoun. Eh, si telefòn mwen sone, m pa bezwen konnen, mesye. Yo, bon bò istwa pa m lè m te timoun. M jwe lè m piti timoun, lè sa m ka gen 5 an, m te tèlman visye, sè m nan ap fè yon manje baz. Li fin bon mwen, sa l bon mwen an twò piti. Epi, sa l met sou tab la pou l al manje a, m pran l m al foure l anba yon tou bannann anba lakou a. E sa vle di, lè m fin foure l anba tou bannann nan, m al chita anba lakou a, m ap manje manje a, e lè m fin manje manje a, m wè se sou yon pakèt daypè m te mete l. Yo, sa pwoblèm, yo, bon m di w. Yo. Telefòn nan sone, m pa pran apèl sa non. Ah monchè men, chak fwa w pa pran non men. Oh, telefòn mwen pou mwen. Ou toujou ap bay pwoblèm wi men. Kòman sa? Yo, epi aprè konpa ou fè m pa konprann li menm baz. Kisa? M pa pran apèl la frè. M pa renmen l menm. Kisa li ye? Ah monchè men. Aprè lè mwen menm avèk Peter ta pral lakay ou an, w ap ba nou manti men, w ap di se lè la t ba nou epi tandiske men nou konn verite a men. Yo men, talè men, misye ap bat pou l fè menm jan avèk nan match la men, pou l pa pran apèl la men. Ou sonje men. Bay match la nou retounen avè l ankò. Ah monchè men. Pa retounen non baz. Banm rele l m pa jwenn li. M pa jwenn li, m ap kite mesaj pou li. Kiyès misye ap ekri la? Bon sa nou bezwen? M pa konprann ou menm non kolòn. Kisa? Ah wap mal jwe papa. Wap mal jwe menn. Ah nou kòmanse trèt wi nan bagay la mesye. E pa trèt non baz. Kòman e pa trèt la? Ah monchè wap mal jwe menn. Fè respè nou papa. Frèm fè respè ou toujou ap pran pòz dyaspora ou. Yo e konsa ayisyen ye frè. Depi ou fè bon voye l ale mwen. Ah monchè. Men men voye l ale. SMS. Jan m wè sa ye a, bat pou manzè pa ranse. Ok. Pedro wi. M ap di w anyen. M tou kwè m tou kwè m ka ba w voye l ale. Ka eseye konprann. Bon, m te toujou tande gon ti pwovèb ki di, e grenn kafe a enpòtan, se vre. Sa vle pandan w ap keyi grenn kafe a, men pye a, pye a. SMS. Pye a gen anpil enpòtans men. Dayè se ayisyen w ye, m panse w ka konprann. Bon m di w e menm jan, moun w ap itilize deyò a, itilize l tankou grenn kafe a. Men manman pitit ou an itilize l tankou pye a. Wi men. Bon, kilè nou menm mesye pou n sispann brize kè fi, pou n sispann fè medam yo soufri, hein? Nan lanmou. Ou pa gade m non baz, ou pa gade m. Ou wè si fi an e sè m li te ye? E zafè nou fè Peter mawon an wi. Nou fè Peter mawon. Sista, ou konnen m pa pral kay Pedro a non. M pral kay papa m. E vre sista? A bon men tale, ou konn poukisa m pral kot Pedro? Paske se mwen menm ki te pase pou manman Pedro. Ki fè Pedro te ka rive pran fi l te mennen w bon mwen. Se ou m te konnen. Tonnè kraze m pral rache l a kout kouto la. Ou mèt ale tande sista. Ale. M pral fè Pedro kite soumoun. Bonswa mesye. Pedro sa ga Nadja? Sa ga Nadja? E sa map mande w sa ga Nadja? Nadja vin pote m plent pou ou lakay la sa ga Nadja? Epi e nan baz sa w chita la tout jounen kanpe pou ka esplike m sa ga Nadja. Men sa n fè kap pale la. Kanpe pou di m sa ga Nadja. M pa gen anyen ansanm avè l non mwen. Ki enfo w pa gen avè l? Gade yon baz tout jounen w chita la wap pede ekri fanm tout jounen Nadja menm ap vin pote m plent pou ou lakay la. Nèg yo e zanmi m nèg yo ye. Zanmi w yo ye, sa e bagay fanm kap jere la. Depi w wè 3 jèn gason yon kote, se afè fanm nap pale, wap di m, wap esplike m sa w ga Nadja, sa sèlman. Sista m pa gen anyen ansanm avèl. Mesye sa k pa, m pa pale avè nou non. E a Pedro map pale, m pa pale avè nou. M pa gen anyen ansanm avèl sista. Wi sa n ye, di m esplike m. M pa gen anyen ansanm avèl. Wi esplike m. Kòman fè, kòman fè w bon m yon pitit avèk Nadja, pou m okipe pou w epi Nadja k vin dèyè l pou kò l, se lè a m tande yon pil pwoblèm, esplike m. Paske l maledve ki fè l al dèyè l pou kont kò l, mwen m pat voye l al dèyè l. Ou pat voye l al dèyè l? M pa ba li l se vre, men ki enfo w ba Nadja? Ki fò kite Nadia pou kò l. Mwen sèlman sot sòti m vin. Piga nou ouvri bouch nou la non, piga nou ranmase malèt li la ale. M ap pale avè nou, a Pedro m ap pale. Madam, menm sa w ap di an m kanpe dèyè w. Paske m fèk sot ap fè lekòl avè l sou sa. Ah wè, Pedro menm. Madam, sa misye pou. Ti frè m, ti frè m Pedro, mwen k leve l. Sa vle di m pase pou manman l, e sa k fè jodi a m ka kenbe l jan m kenbe l la pou m fè l kite matcho. Ou pa ka jèn gason ou gon pitit avèk on fi epi kounya wap fè fi a pase mizè konsa monchè. Kot madanm ou ye? Mwen li pran malèt li lale m pa konn ki kote de mwen. An ou gon fanm, mesye nou wè sa map di nou an? Ou gon fanm pou l pran malèt li lale. Si se tèt li lal touye kounya sa w pral fè? E pa sa kap byen konte. A paran l. Sa wap di a papa l? Li pa touye tèt li lal dè pitit la nan men w. An e sa w ka di? Mwen w konn lè l te vin dè pitit la dèm si e pa touye l ta pral touye tèt li deja epi kounya l vin chanje pitit ou konn e bon kote l ye? E sa m di w kot madanm ou? Tonnè krazem Pedro ou konn kiyès gade Pedro si w pa fout non mesye non map Pa okipe l, pa okipe l non. Ou vini, se vre m te wè w vini avèk yon karaktè sou vizaj ou m pa t ka konprann. Ou te gentan pase nou nan plas Pedro. Men se pa paske w wè nou chita pami l lan pou w panse nou se menm avè l. M konprann mesye. Bon, avan yè m al Pedro malelve twòp. Mwen konprann madam. Avan yè m al lakay Pedro, mwen jwenn fi an bote. Men m kanpe m pale a fi an, fi an esplike m bagay la. E e pa fi an ki esplike m ki fè m vin, ki fè m vin wè ki jan de moun Pedro ye. E paske mwen m fonksyone a Pedro, m wè ki jan l fonksyone ak fi an. Ki bagay fi an enpòtans li. Wè wè sa m ap di nou? Lè m mande l pou fi an, li di m fi an lakay li. Se pandan m di l m te wè fi an t ap bote kounya, li di m fi an ale. Fi, jan l di m fi an ale, e kòmsi yon, e kòmsi m te ka di w se yon mayigwen ki mòde w epi l pouse mayigwen an. Tande? Paske fi an pa Sa vle di l ba l vag epi fi a gon pitit nan men l, sa nou wè? Nou wè, si m te pike l m pa t ap gen rezon m. Se konsèy n ap pot pou li la pou l ka retounen. Mwen k manman Pedro, m ka di Pedro sa m vle pou Pedro pran men timoun nou konnen nan tan sa kòman n ye kounye a. Moun nan pa ka gon pitit pou l kite l ap gaspiye, l sipoze okipe pitit li. Men san se pa sa gade, se pa t nou menm la, se pa t nou menm la, m t ap kreve Pedro la. Men madam, antouka m felisite w pou jès lan. Men, yon sèl kote m ka kont ou. Se pa rale kouto ak 14 santim. Pedro se ti frè w li ye. Bon, ok, pou m byen di w, Pedro se pitit ou. Se rele Pedro, mete l chita epi pale avè l. Se pa rale kouto a, se pa sa, se pa sa k ka bout Ok mesye m yo, ok mesye m yo, m ap fè sa, tande. Ok mesye m yo. M ale wi. Dakò. Ok. Ou wè sa n fèk ap di an? Bon, si s on zam ki te nan men l, nou pa antrave menm. Yo, ou pa. Yo, wè, lè e sa k pa bon, lè y ap pale w la, ou pa vle tande. Y ap pale li pa vle tande. Afè pa l pi bon. Sa va? Kot Fani? Kòman w fè fè kò w? Sa k pase? Lè m rive, lè m rive, dam nan pa vle ban m pitit la. Men li pa vle ba w pitit la kòman? Men kot Fani menm? Fani pase ka yon zanmi l al penyen. Li pase ka yon zanmi l al penyen? Fani toujou gon wout pou l fè, li mèt ansanm avèk nou. Epi e pa lwen non, ka yon zanmi l pi devan. Pi devan? Enben oke. Bondye fè se ansanm avè w li te ye. Epi l ap vin talè, e pa lwen l ale. Enben oke. Ou pa fè kafe a papa m grangou wi. Wi m te fèl li anndan ou mèt ale ou mèt ale. Ok. Ok. Nan avan al bwè kafe a vin pale w. Kòman dam nan fè pa vle bwè kafe? M pa konnen, bon al pran chèz pou m ka esplike. Anben ok, m mèt ale. Ok. Kounye a esplike m sa k pase a. Kounye a esplike m sa k pase a. Paske w di m dam nan pa vle ba w pitit. Wi. Lè m rive, m di l konsa, m vin dèyè pitit la. Li di m konsa, kote Pedro? M di l, Pedro pa vini, Pedro pa la. Kounye a, m tou reziye m, esplike bagay la jan l ye a, m di l m pa ansanm avè l ankò, m kite lakay li, e kay papa m mwen ye. Kounye a l di l p ap ka ban mwen san Pedro pa la. Kounye a, gwo diskisyon l fè, gwo diskisyon l fè nan. Diskisyon l fè avè m anba sa. Kòman l fè fè diskisyon avè w? Esplike m ki diskisyon l fè avè w la menm. Kòman w te rive sou li menm? Lè ke rive, n ap pale byen pwòp, m di l, m vin dèyè pitit la, li di m wi, kote Pedro? M di l Pedro pa la. A tout sa, gwo diskisyon, li pa vle ban mwen l, li di fòk li ta wè avèk Pedro anvan l ban mwen l, l ap fè yon bann lobèy ansanm avè m. Sa vle di kòmsi se konsa w te rive sou li epi kounye a li tonbe fè diskisyon ansanm avè w? Wi, fè gwo diskisyon avè m. Bon, kounye a m pa gen pwoblèm non, men kòman w wè pitit la menm? Ah, pitit la la, li anfòm. Lè m rive a, l tèlman kontan, l kouri l vin sou mwen. Li di m li te anvi wè m. M wè l byen anfòm. Sa vle di kòmsi ke li pa gen pwoblèm a pitit lan. Non, li pa gen okenn pwoblèm. Ou wè timoun nan kòmsi se yon timoun ki rete a moun, bagay sa yo. Non, byen nòmal, byen fre, bagay sa yo. Bon, kanmenm, pou sa senpleman m kontan, men, an fen kont, li pa di w pa ba w pitit lan. M pa konnen, li di fòk li ban mwen nan prezans Pedro paske se te nou de ki te ba li l. Papa, m pral ba w yon zen. Lè m rive kay fi a, m fin esplike l tout bagay. M di l vin dèyè pitit la, l pa vle ban mwen l nan. Li di m tann li, l ap vini. Mwen m panse antre l antre l al met rad sou li pou nou kòmsi ale. Epi sa k pase kounye a? Li antre anndan l pran yon sèl frenk kouto. Li sot deyò. Kè Fani sote. Fani kontan. Kounye a la menm, m di sa pou fè kouto sa a? Li di m pral fè Pedro konn kiyès m ye jodi a, m pral fè l konn ki moun mwen ye. Avèk kouto menm, ak kouto a, yon frenk kouto nan men l tou. Kè Fani tèlman sote, kè m sote tou, men kè Fani sote plis pase m. Paske jan m wè l fè a, l kontan. Kounye a la menm, lè m wè frenk kouto l kenbe nan men l vre, li nève, m di a, m p ap ka al ansanm avè w non. Paske nou pa pral menm kote, m pa kay Pedro ankò, mwen m pral kay papa m. M ale, m fè yon wout, epi m fè yon lòt, sa vle di m pral kay Pedro. Alò, alafen, m pa konn sa ki pase, m pa konn si li vini, kisa l si l pa vini ak Men la deja Pedro ye frè m. Nou menm sa nou ka. Pito e li, e pa mwen menm. Wi, li te se yo. Mami, jis kote Melissa menm rete cheri? Ah, devan la m rete wi, pa twò lwen. E m santi m mache twòp la, m gentan bourike. E mwen menm, pye m tèlman ap fè m mal la, anfen. Tèt chaje. Nou poko rive toujou? Non, talè, nou prèske rive. Pi devan la. Jezi, gad on peyi, ou monte mòn, ou desann mòn. Enben, e konsa pitit. Mezanmi, menm sa. Men fò mache tou wi, oh oh. Men mache, pa mache anpil konsa, m chita On ti mache ou fè, ou gentan plenyen konsa, sa w gen la pitit? Non, mache twòp, mwen bouke, epi pye m fè m mal. Mwen menm, m p ap ba w manti, fi sa t rele Benita a, se yon moun mwen konèt lontan. Pandansetan m ap di w sa l move, li ka annik jwenn Fredo, li rale Pedro, li rale epi Pedro met deyò a kout kouto. Sa si m wè l fè a vre. Pase li gon deplwaye pou l fè, wa di se yon koulèv ki te nan. Wi, jan l pran kouto a, li di m pral fè Pedro konn kiyès m ye. Ou wè sa m ap di w la? Men sèl bagay, se jan w wè m di w lan, pito se li menm a Pedro ke se nou menm. Ou konprann? M pa konnen, m pa konn sa k ap pase. Finalman, nou menm nou pa ka di anyen nan bagay konsa. Gon dam ki te vin kote w la wi. Kòman l di m li te rele ankò? M ap chonje, m ap raple m non an. Ou kwè e pa Gèda? Ah wi, se li menm. E li menm wi, men m te di ke w pa la. Ah ok. Li pa t di w anyen pou te vini? Bon, li te di m l ap retounen aprè. Ah ok. Bon ti zanmi m, li t konn ap ban m konsèy. Lè Pedro ap maltrete m, li t konn ap ban m konsèy. Wi boo, konn nan tout pwoblèm, fò Bondye toujou mete yon moun sou chemen w. Wi, li te gentan di m depi m vin kay papa m l ap toujou vin wè m, li p ap lage m. Ok. Bon, antoulèka, mwen m te byen kontan wè l tou paske w konnen m pa t rekonèt li. Epi lè l vini mande m pou ou, sa te fè m plezi. M la kounya, kounya w pral pi byen rekonèt li paske m la. L ap vin wè m souvan. Wi, bon, sa se yon fè nòmal. E kounya sa w konnen pou fè, kòm nou fin pale, al bwè kafe a. Wi, enben, m al bwè kafe a, m ap vini. Enben, ale non cheri, ok. Men li wi. Oh, mesye sa m rekonèt li wi. E vre? Wi. Bonswa. Wi, bonswa Reda. Nou anfòm? Nou anfòm gran frè. M panse ou konn poukisa m vin la wi. A votre plaisir chérie, chita la. E m t ap tann ou lontan. Chita la. Bon, se yon egzèsis m te vin fè w pou w te ka travay ansanm avè nou la wi. Ban m montre w li. Prezante m li. Ok. Ou wè? Avan tou, sa se zanmi m nan m te di w m t ap vin ansanm avè l la wi. Ok, m byen kontan wè w. Ok, mwen m se Gladys, e ou menm? M se Fabio. Ok. An pasan, ou pa gen plim nan valiz ou pa? Ou pa gen plim nan valiz ou? Wi, mwen gen yon plim nan valiz mwen wi. M ka prete w li? Ou pa prete m li non, w ap pran l pou m travay avè li. Ok kokot, kisa w pa konprann nan egzèsis la la? Nimewo sa m plis pa konprann nan pwoblèm nan pase pwoblèm sa tèlman gen anpil solisyon ladan l anfen. Sa a menm? Wi, m pa konprann anyen ladan l. E poutan m pa wè sa w pa konprann nan non paske sa yon bagay ki byen fasil wi mwen menm. Enben li fasil pou ou, men li pa fasil pou mwen. Ebyen kòm li fasil pou ou travay li avè l. Pa gen pwoblèm m ap jere l. Ye Pedro, m pa lakay mwen non men m bò fò an la, m gen yon moun m ap tann la kounya la. Ya, li posib, ou ka vin kote m, pa gen pwoblèm. Ya, ok bouzen, pa gen pwoblèm. Swag on the beat. Oh, sa k ap fèt la papa? Sa k pase? Anfòm wi. Mwen wè chita la lontan, e pa fòt mwen non. Ah, monchè, M panse w te lakay ou a, kounya la. M gentan konprann tout bagay. M panse w te lakay ou a, m gentan pase lakay ou a tou wi. Non, non. E lè w di m e lè wi kounya la. Ya. M te gen yon moun pou m te tann la epi m te di l mezanmi. Sa k regle menm papa? Se la. Ebyen w konnen nou la n ap gade kòman sa ye menm. Bon w konnen nou la, nou poze. Wi kouzen, sa k regle menm? Kòman fanmi an ye? A ou konnen nou la, n ap lite. Se pa mal ditou. Kouzen, monchè, kòm ou di m ou gen yon bagay pou di m, bon, se pou la premyè fwa ou di m yon bagay konsa, ke ou gen yon bagay pou di m, sa k pase menm? Monchè kouzen, m gen pwoblèm. Oh! Sa k pase menm? Ou konn madanm mwen menm? Ya, m konn madanm ou, men sa k pase? Bon, monchè kouzen, se yon aksidan k pase, men aksidan k pase a, se mwen menm ki lakoz. Enhen, m konsyan m atò nan aksidan k pase a. Monchè Pedro, pale ak kouzen w. Monchè, pwoblèm ki pase m nan, pwoblèm ki vrèman grav. Se paske m vin jwenn yon demwazèl men demwazèl lan, sa vle di m renmen demwazèl lan, men nan sans m vin renmen demwazèl lan, demwazèl lan vin pran m, sa vle di ou konnen mwen, mwen gen madanm lakay mwen deja, demwazèl lan plis ke vin pran m li menm sèl. Oh! Pedro, ou egzajere menn. M pral di w yon bagay menn. M raple m ke Nadia pase anpil mizè ansanm avè w. Ok, nou renmen lontan. Nou pase anpil mizè ansanm. Jis ou arive gen yon pitit ansanm avèk Nadia, pa vre? Men kounya la, imajine-toi bien, si w kite yon bagay konsa rive w menm. Li lèd anpil. Kounya la, sèlman sa m ka di w menm, se degaje w pou w repare erè a, paske se yon erè li ye. Pou mwen, se yon erè li ye. Ou pa sipoze kite yon bagay konsa rive w. Manman pitit ou rete manman pitit ou menm. Ou pa sipoze kite yon lòt fanm pran tèt ou nan sans sa. Sa k pi rèd la, sa k pi rèd la ou poko konnen, li pa lakay la non. Oh! Paske pandan m antre lakay la, m te sot jwe yon boul, epi lè m rive, m jwenn l ap fè malèt li san ke l pa di m. Li pa di m, m pa konn si e kay papa l l ale. M byen si e kay papa l pou l ale. L annik pran malèt li, l ale, li pa di m, li pa lakay la non. Ah Pedro ap gen anpil kritik menn. M pa kache di w sa w ap gen anpil kritik brother. Monchè kouzen, m felisite sa paske ou vin kote m avèk sijè a. Men fò m di w klè, nan ka sa m p ap ka ede w. Epi mwen m vin kote w la menm, m panse ou menm ki ka ban mwen solisyon avèk bagay sa. Paske m pa wè kot kiyès m te kapab ale. M panse m ka jwenn yon solisyon nan men w kanmenm. Ki solisyon ou wè m ka ede w jwenn la? Paske an n di ke sitiyasyon ki reprezante a li vrèman grav. Antouka mèsi anpil wi. M pral ale. Oh poukisa mesye? Pa di m ou prale menm yon ti mo pa fè m non cheri. Oh bon ou wè m ansanm avèk zanmi m nan mesye kounye a wap di pou m fè ti bo pou ou. Men cheri yon ti bo sa pa anyen m panse li pa twò deranje pase sa. Non mesye m pap kapab. Wi cheri poukisa? Ou genlè poko janm konnen kè m jwe. Vrèman li grav men m byen kwè solisyon an ki fè m vin kote w paske manzè e kouzin ou li ye pa bliye li se kouzin ou m byen kwè si w rele l ou pale ansanm avè l ke ou gen dwa di l konsa ke m vin kote w m pale ansanm avè ansanm avèk ou epi m byen kwè ke tout erè sa yo m te fè yo. M toujou kwè tout bagay sa yo ap vin yon solisyon. Paske, bon m di w, sa fè m bezwen yon solisyon avèk bagay sa. Paske lanmò menase vi m nan bagay sa. Bon, Pedro, m ka di se nòmal. Men kòman ou di m? Ou di m vi w menase nan jan de sitiyasyon sa. Men kòman sa menm? Eksplike m. Monchè kouzen, san ke madanm nan pa rele m, li pa di m anyen. Jan w wè l te sot lakay la, e konsa tou l leve l al kay sè m nan, Benita, l al chèche pitit nan men m. Ho! Pitit ou a e nan men Benita l te ye menm? Enhen, e nan men l li te ye. Ou konnen pandan mwen m chita m ap pran bon ti van m papa, epi m wè Benita parèt sou mwen avèk yon kouto menm. Oh! Kouto tou menm? Wi. Ok, finalman, men li pa blese w, li pa tire kout kouto sou ou, hein, sa k pase menm? Monchè, li fè yon molinèt sou mwen avèk kouto a vrèman. E ou konnen m te pèdi manman m. E li menm, ou konnen pou mal lè m te ap renmen ansanm avèk madanm mwen epi prezante tou kay paran, se li menm ki te pase pou manman m, se li menm tout bagay yo moute desann yo, se li menm ki t ap fè l ansanm avèk mwen. Epi ou wè m fè l konfyans ankò, m lage pitit mwen nan men l tou. Sa tèlman vin agrave l. Epi li arive desi, li nève. Li vin nève epi li vin parèt sou mwen avèk kouto a. Men tout erè sa yo, m bezwen repare tout erè sa yo nèt. Bon, finalman, kòman sa fini menm antre nou? Monchè, manzè tèlman pale anpil menn, epi, ou konnen, li rale kouto a sou mwen. E gras avèk yon patnè menn k ap pase menn, ki gentan vin rale manzè sou mwen menn. Manzè te ka pike m avèk kouto a, ou konnen l nève anpil. Sèl konsèy ke m ka ba ou, Kòm ke m konnen ou renmen madanm ou, nou pase anpil mizè ansanm, m konnen sa byen. Men kounye a la, sa ki rive a la, m ka di ke li vrèman biza. Nan sa ki pase a la, se anplwaye tout teknik ou konnen ki genyen, paske se gason ou ye, ou renmen madanm ou. M ka konprann chak nèg gen yon feblès. Men, jan sa m ap di w, se anplwaye tout teknik ou konnen ki genyen pou ke ou retounen lakay madanm ou, pou pale ansanm avè l de fason pou l kapab konprann ou, epi pou wè si relasyon an kapab retounen vin nan nòmalite. E sèlman konsèy sa m ka ba ou. Monchè kouzen, vrèman vre yon bon konsèy ou ban mwen, men èske pou jan manzè ale l kite kay lan l pa di m nan, èske menm ke m te jwenn li nan wout èske l ap kanpe pou l pale ansanm avè m oubyen tou èske l ap reponn mwen menm pou jan menm li te ye ansanm avè m deja, m ta renmen pou l ta menm jan. Kouzen ban m di w yon bagay, se gason w ye ok, pa di m ke lè w te fèk kòmanse koze ansanm avèk madanm ou bagay yo te dous, ebyen fè kòmsi w pa fèk kòmanse koze ansanm avèk madanm ou ankò, se konsa bagay la ye wi. Bagay ki di wi kouzen, lè w pral rekòmanse ankò. Ay rekòmanse l ye wi. Se sa k gen nan lavi a wi. Si w pa aksepte rekòmanse, Bon, antouka kouzen, ou ban m yon bon ide. Bon, mèsi anpil. Bon, kòm m p ap tèlman rete paske m gon wout pou m al fè la menm. Bon, ebyen, w ap poze w la toujou? Ya, m pa gen pwoblèm. Gon moun k ap vin kote m la, m ap espere. Ebyen oke. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen m ale, mèsi anpil. Ebyen oke kouzen, pa gen pwoblèm. Ebyen oke kouzen. Oke. Ya. Gason pa renmen anraje vre wi men. Kounya l bezwen rekòmanse? Kèt. Kounya l deja two ta pou misye. L ap aprann sispann, l ap sispann brize kè moun. Se sèl moun ki renmen l menm. Poukisa w ap fè mechanste sa? Mwen mèt ale cheri. Talè, l ap fouti pale ansanm avè m talè. Bon mesye, mete w nan plas mwen. Si w ta vini avèk yon zanmi w la, devan kounya m ta pral fè ti bo pou ou, ou wè l t ap posib? Wi, jiska mentnan mwen wè l pa anyen. Wi, Fanny, m renmen w anpil wi. Fanny? Mesye rale kò w sou mwen, fè Fanny vin fè ti bo pou ou.